pou nou fè yon mesaj pase. E vle di, amis dans le Seigneur et frères et sœurs, et pourquoi pas le pasteur, évangéliste et diacre, apôtre, tous les responsables de l'église, le monde entier ki jwenn opòtinite k ap koute nou nan moman sa. Mwen salye nou dans le nom précieux de notre Seigneur Jésus-Christ. Mwen vle pwofite okazyon pou nou pase mesaj sa avèk tout mond lan. Si nou ta genyen Bib, n ap ouvri Bib nou avèk nou, se nan Eklezyas chapitre 4, vèsè 12. Eklezyas chapitre 4, vèsè 12. Tèks la di, Et si quelqu'un est plus fort qu'un seul, les deux peuvent lui résister. Et la corde à trois fils ne se rompt pas facilement. Pou kore ce verset, nou gen yon lòt tèks ankò ke nou vle pataje avèk mond lan. Se nan 2 Kwonik chapitre 7, vèsè 14 ke nou vle fè mesaj sa pase. 2 Kwonik 7, vèsè 14. Li di, Si mon peuple, sur qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et s'il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Nòmalman, poukisa ke nou vle di tèks sa? Nou tout se Ayisyen ki la e nou santi ke e frè, sè nou yo, e manman nou yo, e nan yon kriz, pèp ayisyen an nan yon kriz, peyi nou nan yon kriz Ayiti. E nou santi ke semèn pase ki te 2 novanm, aprè yon jèn, nan moman jèn nan nou te touche de kè, sa te monte sou lespri nou pou nou te fè mesaj sa pase avèk lemond antye. Pou n ta di, si chak lidè, byen pastè, responsab legliz yo mete tèt yo ansanm pou yo pran yon jou ki konje entènasyonal pou nou fè jou sa yon jou jèn entènasyonal pou tout Ayisyen yo nèt an jeneral, n ap fè yon jèn pou debloke Ayiti. Si legliz Betèl pou kò l ap fè yon jèn, sa ka rive Dye pa tande l, li pa fè entèvansyon n rapid. Si de legliz ap fè jèn, sa ka rive Dye pa tande l rapid. Men si tout Ayisyen dakò pou yo pran jou sa pou yo konsakre pou fè jèn sa, nou kwè ke Dye ap bay lapè. Prezidan pa ka bay lapè, minis pa ka bay lapè, peyi pa ka bay lapè, sèlman Dye sèlman ki kapab bay lapè. Sof ke nou pa vle fikse l. E n vle di avèk tout lidè ki tande mesaj sa, tout frè sè ki tande mesaj sa, an nou gaye l, afen ke e pou nou kapab rive pou nou detèmine yon jou pou n fè jèn sa pou debloke Ayiti. Se sa ke Labib di, si tout pèp la dakò, yo imilye yo, yo jene, ke Dye ap transfòme, ke Dye ap chanje Ayiti, Dye ap bay lapè sa. Ke Bondye beni nou. E m swete ke mesaj sa li pase, ke chak moun k ap tande l pou l pataje l avèk lòt e pou l rive nan zòrèy tout pastè, responsab legliz yo, pou travay sa fèt, pou peyi nou an debloke. Mwen menm, mwen se Ayisyen e m ap toujou ret Ayisyen. e m p ap chanje nasyonalite m, paske tout kè m se ayisyen, e se di pou nou lòske nou tande frè sè nan soufrans, y ap kidnape frè sè nou, y ap tiye frè sè nou, sa tris pou nou. E tanpri, fè mesaj sa pase. Nenpòt pastè, fè mesaj la pase pou nou, pou nou make jou sa, pou nou fè jèn sa yon jounen de jèn entènasyonal. Ke Bondye beni nou.